Senkyèm remak mwen fè pandan m ap viv Etazini, majorite moun k ap viv Etazini gon strès ki pa janm fini. Strès prezidan se youn, men gon lòt strès ki plis toujou. Moun yo ap viv avèk yon strès, bagay sa se dezagreyab, guys. Bagay sa pa bon menm, strès sa pa bon menm. Majorite moun ap viv avèk strès. Ok, paske Amerika se yon peyi se travay san rete. Amerika, majorite moun pa konnen jou konje. Depi se nan konpayi w ap travay, depi se ak moun w ap travay, guys, ou pa konnen jou konje, jou ferye. Menm wikenn nan rive ou pa konnen si se nan wikenn ou ye, paske w ap kouri pou al travay. Pafwa gen moun k ap travay 16 èdtan nan wikenn, gen moun k ap travay 12 èdtan nan wikenn, gen moun k ap travay 8 èdtan nan wikenn. Amerika, strès la twòp pou moun yo, guys. Premye peyi mwen pase konsa ki gen strès konsa. Gen anpil peyi ki gen strès wi, men Etazini devan nan strès nan. Moun yo ap viv avèk yon strès, guys. Se travay ki plis ba yo strès sa pou yo kapab peye bil. Bil Amerika se yon tèt chaje. Bil pa bay moun yo tan, guys, pou yo kapab rete lakay yo. Gen peyi, guys, depi ou fè 8 èdtan travay, ou jis rete lakay ou, ou repoze avèk fanmi ou. Pa egzanp, Brezil, mwen t ap viv Brezil, mwen fè 8 èdtan travay, apre sa mwen vin lakay mwen, mwen repoze. Si toutfwa mwen pral lekòl, mwen p ap fè tout tan yo ap repoze, mwen pral lekòl. Men moun ki pa pral lekòl, moun ki sèlman ap travay, fanmi yo ansanm avèk yo, yo jis al fè 8 èdtan travay, retounen lakay yo, vin repoze. Moun sa yo gen tan pou kapab repoze. Yo gen tan pou lespri yo repoze. Ok, guys. Epi se chak mwa yo touche, yo pa janm gen okenn pwoblèm avèk touche chak mwa. Men Amerika, guys, w ap travay san rete. Pafwa, ou travay, ou touche chak semèn. Chak semèn ou touche. Gen moun se chak kenzèn yo touche. Gen moun se chak mwa. Bagay yo just pa fasil. Tande, bagay yo just pa fasil pou moun yo. Sa vle di strès sa, strès travay, moun yo pa gen tan pou yo repoze lakay yo, epi anplis bil la twòp pou yo. Ou jis ap travay pou bil sèlman. Sa a pote yon strès lakay moun yo nan Amerika. Sa se senkyèm pi gwo remak mwen fè. Strès sa a twòp pou moun yo. Ou pa ka rete san w pa travay, vre non, guys. Epi w ap wè, tout ti travay w ap fè yo, gentan gen yon bil ki reprezante. Ou poko touche kòb la, gentan gen yon bil ki reprezante. E sa k fè moun yo oblije travay san rete pandan strès ap anvayi yo. Oh! Guys, m sezi bagay sa nan Amerika. Oh! M sezi wi. M sezi bagay sa. Sizyèm remak mwen fè, se toujou menm strès lan. Si w p ap travay, ou pa gen sponsor k ap ede w, ou pa gen yon bon moun ki kanpe ansanm avèk ou, w ap travay, ou gen strès wi, ou p ap travay, strès la pi rèd. Sa e sizyèm nan, guys, strès la pi rèd nan sizyèm remak lan. Ou pa konn kijan pou w jere sa w ap fè, sitou si mari a p ap travay oubyen madanm nan p ap travay, se nou youn k ap travay. Si w pa konn kòman pou w jere sa n ap fè yo, guys, bagay yo p ap bon pou nou non. Bagay yo p ap bon pou nou. Pafwa, antouraj nou, lòt moun, ka panse n ap byen pase. Non, se pa vre. Se sanblan n ap fè pou n kapab viv moman an. Moman difisil n ap travèse an. Nou oblije fè sanblan pou n kapab travèse l avèk silans. Pou n kapab travèse l avèk respè pou moun pa konn afè nou. Men guys, se pa bon bagay yo bon vre non. Imajine w, si yon moun ap travay, nou de ap travay, bagay yo still difisil. M pa bezwen di w pou se yon sèl moun k ap travay oubyen pou yo revoke nou tou de nan travay. Non. Bagay sa pa bon ditou. Ok, isit, depi w p ap travay, guys, ou gen bil pou peye, bagay yo vrèman egzajere. Ou a menm mande pou retounen kote w te sòti a. Epi lè ou mande pou retounen kote w te sòti a, si w pa gentan gen yon plan kote ke ou mande pou retounen an, bagay la ap still toujou pa fasil pou ou. Se lavi menm ki konsa. Sa vle di, fòk ou konn jere sa w ap fè, malgre se youn k ap travay, nou oblije kontwole bouch nou. Fòk nou manje wi guys, men fòk nou kontwole ke sa n ap manje yo, pou n kontwole depans nou yo, malgre anpil depans, men pou n konn kòman n ap jere ti sa k ap antre an, pou moun pa konn afè nou. Apre sa, si toutfwa se pa konsa nou fè l, si madanm nan ap travay, mari a pa gen okenn kontwòl kòb, si mari a ap travay, madanm nan pa gen kontwòl kòb lan, enbyen, bagay yo p ap fasil pou nou guys, bagay yo p ap fasil pou nou. Ok, paske Etazini se yon peyi tèt chaje, ou sipoze travay, e si w p ap travay, fòk ou konn kòman pou w kapab jere tèt ou pou moun ki bò kote w lan pa konnen nan ki sitiyasyon w ap viv. Paske malgre yo ta konnen nan ki sitiyasyon w ap viv, yo p ap lonje men ba ou. Ou p ap jwenn sa fasil. Li ra, li mini. Si toutfwa se pa nan èd sosyal ou ale, ou p ap jwenn yon antouraj k ap kanpe pou l ede w non, 100%. L ap make sure ke fòk ou travay. Paske li p ap kapab pou l ap ede w toutan. Ok guys, sa se sizyèm remak mwen fè. Setyèm remak lan, ouh, setyèm remak la twòp pou mwen. Depi w gen yon timoun Etazini, ou tou egal avèk pa travay. W ap konprann sa m ap di w la ou non? Si w fèk antre Etazini, guys, ou gen yon timoun, epi w ap travay, non, bagay la p ap fasil pou ou. 8 è de tan travay ou pral fè a, w ap wè se yon jou w fè deyò, paske w pa wè timoun nan. Sitou si timoun sa gen 3, 6 a 9 mwa, malgre ou ta jwenn dekè pou mete timoun sa, men ou menm kè w p ap an pè, lespri w p ap an pè. Non, lespri w p ap an pè. Depi w fin fè timoun sa, ou pa ta sipoze travay pandan anviwon 1 an pou w te kapab gade kòman w ka jere timoun sa. Men malerezman, bil la twòp pou ou, sitou si w pa gen èd, si w pa gen mari k ap ede w, malgre w gen mari k ap ede w, men w ap wè w nan nesesite travay lan. Paske pafwa sa moun nan ap antre a, li just pa ka reponn avèk tout bezwen fanmi an vre. Ok? E sa k fè, ou toujou ap bat fòk ou travay, men ou gen yon strès k ap anvayi w, malgre w nan travay lan, lespri w dèyè, paske w pa konnen kòman timoun nan ap ye. Epi, depi w fin gen timoun nan, w fin genyen l nèt, ou ka pa travay, fòk ou blije rete avèk timoun nan. E sa k fè, pafwa, ou sipoze toujou pran swen tèt ou, byen panse bagay yo kòman sa ye. Anpil moun ki pa kouri fè timoun, ou pa ka twò pale nan afè yo, paske ou pa konn kòman bagay yo ap mache pou yo. Yo pa gen yon moun ki pou kanpe bò kote yo. Ayiti, ou ka jwenn yon grann, yon marenn, yon tonton. M pral nan dlo la, matant, kouri kenbe entèl pou mwen. M pral nan dlo la, matant, kouri kenbe bebe pou mwen. Men isit la, guys, li vrèman diferan. Li vrèman diferan. Menm ou menm, ou p ap santi w gen kè pou kite timoun nan. M pa bezwen di w, guys. M pa bezwen di w kòman sa ap ye. Se yon strès ki vrèman difisil nan Amerika.